Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte avèk Lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou mesye dam, paske m di mesye dam paske pou ni fi ni pou gason videyo sa ye. Videyo jodi an se kijan pou evite bay mennaj ou mennaj e kijan pou evite bay besti w mennaj san ke nou pa konnen. Anpil fwa nou bay besti nou mennaj, nou bay mennaj nou mennaj san ke nou pa menm konnen menm. So, evite sa. Ok. Ya. E videyo a, se yon videyo ki senp, ki pa yon jan konplike. Epi m ap bat pou m fè l pa pou l pa dire anpil tou. Ou konn gen mennaj ou, ou bay mennaj ou mennaj san ke ou pa konnen. Epi ou bay besti w mennaj san ke ou pa konnen. Nan lavi, premye sa ou dwe fè, premye sa ou dwe konnen, pa janm fè pyès moun konfyans. Menm Bib lan di sa. Bib lan di pa fè pyès moun konfyans. Pa janm fè moun konfyans. Sèlman tèt ou ou dwe fè konfyans. Tout moun gen yon meyè zanmi. Tout moun, tout moun nèt gen yon besti. Tout gason gen yon patnè. Tout gason gen yon bon big patnè. Men wè big patnè w genyen an, besti ke w genyen an, li zanmi w. Nou manje ansanm. Nou bwè ansanm. Nou met rad ansanm. Gon sèl bagay nou pap janm ka separe. Moun ke w genyen an, moun ke w renmen an, moun ki nan kè w la. Ou gen yon madanm, kèlkeswa nèg la ta bon big patnè w, madanm sa kont sèlman ki pou mete enmi antre ou menm ansanm avè l pou nou pa janm pale, menm arive tiye menm. Se sa k fè, se de bagay nan mond lan ki ke lèzòm tiye moun pou li. Twa bagay. Lajan, tè, fanm, gason. Fanm ak gason yo fè yon sèl, e sa k fè m di twa. Fanm, gason. Ki pou yon sèl, lajan, tè. Twa bagay sa yo. So, m ka zanmi w, m zanmi w, m zanmi w, m zanmi w, m zanmi w, bon zanmi m, besti m. Pero, bò nèg mwen, ou pa zanmi m. Bò nèg mwen se m tounen djab. M ap manje w, ou bò nèg mwen. So, pa gen zanmi la. So, m pral eksplike nou kijan pou evite sa. M ap kòmanse depi nan 5 pou m rive nan 1. 5 bagay sa yo. Si ou pa respekte prensip 5 bagay sa yo, si w fè erè sa yo, san m pa ba w manti cheri, w ap bay besti w mennaj, w ap bay mennaj ou mennaj. Sa se ou k konnen, w a chwazi. 5 bagay. Premye, senkyèmman, pa janm pale mennaj ou mal avèk besti w ni avèk big patnè w. Pa janm fè sa. Moun ki nan vi w la, moun ki mennaj ou a, moun ou di ke w renmen an, ki nan kè w la, madanm ou an, mari w la, pa janm fè sa. Pale l mal ansanm avèk big patnè w, ansanm avèk besti w. Paske, lè w chita w ap pale mennaj ou mal ansanm avèk bon zanmi w lan. Bon zanmi w lan li menm li p ap di w anyen. L ap jis rete l tande. Wè nan, paske pandan w ap pale l mal ansanm avèk bon zanmi w lan, bon zanmi w lan gentan konn tout kalite mennaj ou a gen. Bon zanmi w lan gen mennaj li tou. Li gentan wè ke tout kalite ke mennaj ou a genyen ke pa l lan pa genyen. Li t ap renmen gen mennaj ou a nan men w. Pandan ke ou santi ke ou pa satisfè avèk sa w genyen an, ou santi li gen pwoblèm, ou santi ou this, that, ceci. Bon zanmi w lan, big partner w la, bon zanmi w lan, makrèl ou a, sa w di ki rele bestie w la, li t ap renmen gen mennaj ou a nan men w. Sa a se ou menm ki konnen. Lè w ap pale l mal ansanm avè l la, sa se yon feblès ke w ba li si ke li bezwen mennaj ou a, l ap ka pran l trè fasil. Si ke s on feblès ke mennaj ou a, sa s on feblès ke ou bay mennaj ou a mennaj, ou bay besti w mennaj. Sa se ou menm ki konnen. Anpil fwa nou bay mennaj nou mennaj san ke nou pa konnen, nou bay besti nou mennaj san ke li pa konnen. Ou pa konn wè gen de seri de gason ki bezwen koze avèk yon fi, li pase pa mennaj fi a genyen an, li vin di fi a konsa, l ap pale mennaj fi a mal ansanm avèk fi a, l ap di l, men sa ke entèl konn di sou ou, anyen avèk entèl ou renmen, e wè konsa men sa l konn di sou ou, m pa ta panse sa, yon bèl timoun ou ye, ou merite plis ke sa. Timoun ou ye, ou merite plis ke sa, ou this, ou that, pa janm fè erè sa. Ok. Katriyèm erè pou nou pa fè lè ou ansanm avèk besti w ni avèk big patnè w. Pa janm chita ap esplike besti w ke kijan mennaj ou janti, kòman mennaj ou e li emab, kòman ke tout sa w di l li fè l, kòman ke mennaj ou konn ba w petit déjeuner au lit, kòman ke mennaj ou, gen bagay se vi prive w yo ye. So, ou ka ap esplike, ou ka gen yon zanmi, ou di, mwen menm, ou ka gen yon zanmi, zanmi an jis konnen ke se sifi pou mwen menm. Zanmi an konnen ke m renmen mennaj mwen, dja. Men w pa bezwen ap esplike l pil bagay. Paske wè lè w ap esplike l pil bagay sa yo, lèzòm egri pou tout bagay cheri. Lèzòm egri pou tout bagay. Kè yo gwo pou tout bagay. M vini la, m di w konsa, wouch pitit mennaj mwen tèlman sesi, sela, se lòt bò, epi pa l la pa konsa la. Wi. Epi, mennaj pa l pa konn fè bèl jès sa yo ansanm avè l, sa w tande a, kriz pran l la, kèk grenn pran l la, sa w tande a, li kòmanse ap jwe, ap jwe jwèt pou l wè ke si l ap blo ansanm avèk mennaj ou a. Li kòmanse ap jwe tout jwèt. Si w te konn pale mennaj ou a mal ansanm avè l, li pral itilize tout kat sa yo. Si w gen yon lòt ti zanmi, ou gen yon lòt ti mennaj, li pral blo w nèt, li pral itilize tout jwèt sa yo ke pou l wè si l a blo w. So ou pa janm fè sa avèk bestie w. Sa bestie w sèlman, sa bestie w, big partner w sèlman bezwen konnen ke ou renmen moun sa, i dja. E twazyèm erè ke pou nou pa janm fè lè w ansanm avèk ni bestie w, ni big partner w. E non, pou bestie. Lè w ansanm avèk bestie w, evite esplike bestie w kijan mennaj ou fè l ansanm avè w. Evite sa yo. Paske, si bestie w gen yon brital nan men l, li gen yon nèg ki bourik nan men l, ki pa janm pran san l pou l fè yon bon lanmou ansanm avè l, ki pa janm pran san l pou l mete l nan syèl, ki pa janm pran san l pou l fè l rele papa l manman, pou l fè l rele manman l papa, si bestie w pa janm pa gen yon nèg pa l la pa konsa, epi ou menm, w ap esplike l, w ap di konsa, pitit, nèg mwen se si, nèg sa tèlman konn fè bagay, nèg sa tèlman dous, nèg sa gon jan l fè l. Lè w ap esplike l, wou, nèg sa, si m santi pou m ta fè bagay avèk yon lòt nèg, fòk se yon nèg konsa, fòk nèg sa, fòk lòt nèg pou m ta fè bagay ansanm, fòk l ta gen yon grenn konsa, fòk li ta gen yon bwa konsa, fòk li ta gen yon djòl konsa, fòk li ta konn bo konsa, fòk li ta fè tout sesi, sela, se lòt bò. Cheri besti w pral eseye itili pral eseye fè yon kou nan mennaj ou a tou paske li tap renmen konnen èske mennaj ou a dous tou li tap renmen konnen li tap renmen konnen sa w ap di an èske se vre li pral eseye paske li ta renmen al nan syèl tou li ta renmen rele papa l manman li ta renmen rele manman l papa paske nèg li gen nan men l lan pa konsa so li pral jwe tout kat pou l wè si la fè l ni pou gason tou. Ni pou gason tou. Lè w ap mache fè djòlè, w ap mache bay ap pale ak tout zanmi w, a big partner w, kòman mennaj ou dous, kòman l gon jan l gouye, kòman l gon jan l fè l. Epi big partner w la li menm li deja gon Gatorade nan men l deja. Aah li pap eseye goute myèl la tou kanalye. Li gon Gatorade nan men l. E pa tout Gatorade non, paske gen de Gatorade, Gatorade oranj yo, li yon ti jan dous wi. Li gon Gatorade koulè mov nan men l wi imajine w. Li pap eseye goute l tou. Kanalye. So, mesye, medam, evite bay mennaj nou mennaj san nou pa konnen, evite bay besti nou mennaj san nou pa konnen. Ok? E dezyèm bagay ki pi enpòtan, ki ekivo avèk yon sèl, paske m te panse te 5 men genlè se 4. Dezyèm bagay oubyen premye bagay ki pi enpòtan, pi enpòtan pou nou pa janm fè erè, medam, lè nou ansanm avèk besti nou, evite ap esplike besti nou ke kòman mennaj nou fè nou konfyans, kijan mennaj nou donan, kijan mennaj nou toujou kòmsi, kòman mennaj nou okipe nou, kòman mennaj nou dil nou, kòman li jere bil nou. Mesi, medam, li bon vre lè w ap fè djòlè pou mennaj ou pou di kòman tou a, men evite, evite, kenbe ti djòlè a nan kò w. So, kenbe l nan kò w. Lè w anvi fè djòlè a, di mennaj ou sa. Eseye di mennaj ou lè w anvi fè djòlè pou mennaj ou nan sans sa, ki pi enpòtan, di mennaj ou a sa pito. Paske lè w al di besti w sa, besti w gen yon nèg nan men l ki p ap travay. Se besti w ki prèske okipe nèg ki nan men l lan. Ki pa menm ka manje byen menm. Epi besti w ap gade li wè w ap woule machin, w ap achte tout sa w gen bezwen. Ok, admettons ke w p ap woule machin. Besti w gade li wè w ap byen pase, tout lasent jounen w gen lajan, tout lasent jounen w gen lajan, nèg la toujou ap voye kòb pou ou. Depi w bezwen yon bagay, se pale pou pa pale sèlman, pafwa w konn pa menm pale nèg lan jere bil ou. Besti w li menm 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 li pa gen yon nèg konsa nan men l. Ou panse si besti w jwenn menm yon virgil, menm yon virgil pou l gen nèg sa nan men l pou l blo l, ou panse l p ap blo w? Cheri, m di w sa pa fè moun konfyans ankò. Pa di wouy besti m gen nèg la, paske m gentan konnen w ap di sa. Hein, m gen yon besti ki p ap fè m sa. Cheri pa di sa. Pa fè pyès moun konfyans. Fè tèt ou sèlman konfyans. Tèt ou sèlman. Paske menm Bib lan di piga w fè pyès moun konfyans. Pa di besti w gen an p ap fè sa. Depi li jwenn posiblite pou l fè sa, pa gen yon moun ki pa ta renmen viv byen. Depi l jwenn posiblite pou l blo w, pou l pran l nan men w, l ap fè l. So, se konsèy sa m te pote pou nou medam. Mesye dam. Evite bay mennaj nou mennaj, evite bay besti nou mennaj san ke nou pa konnen. Ou se besti m, ya, sa djolo se. Pelo. Se besti m ou ye. Ou pa besti mennaj mwen. Paske si w anvi wè kòn pouse nan tèt mwen, ou anvi wè zong mwen yo vin men longè, pou wè m tankou se yon vanpi, m ap.